ela pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando. Cheguei! Bonjour tout moun, se Kelida China. Jodi an m vin avèk videyo ou plis mande m sou chanèl la pa vre? Se ki videyo li ye? Ou ka deja wè tit la, ki di konsa ke kòman ou ka rantre nan yon fakilte leta, sitou fwa ke w ap viv Brezil, sitou fwa w ap viv Ayiti tou, gen fason ou ka rantre. Mwen menm m pral pale nou de UNELA, se li m ka plis eksplike paske se li m konnen pwosesis li yo, ok? Anvan nou antre nan videyo a, m ap mande w kòmanse kite yon like nan videyo sa. Paske videyo sa bezwen anpil like, si nou mande videyo a nou bezwen like li, pa vre? Abòne ak chanèl la, si toutfwa ou poko abòne ak chanèl la, abòne kounye a la, pandan m ap pale avèk ou an la, konsa ou kapab ankouraje m pou m pote plis videyo pou ou, pa vre? Enton, an nou antre nan videyo a e pa bliye swiv mwen sou Instagram ki se Kelida Gina. Sèlman al sou Instagram e ekri Kelida Gina, w ap jwenn Instagram mwen epi ou kapab swiv mwen la. E si w ta renmen pale avè m tou an prive, se la w ap ka pale avèk mwen. Si w ta renmen pale avè m tou sou Facebook tou, w ap sèlman ale sou Facebook, w ap ekri Kelida Gina Gladin, ok, Kelida Gina Gladin, ou ka pale avè m sou Facebook. An nou antre nan videyo a pou nou pa pèdi tan. Wi. Se kòman, kisa w ap gen bezwen pou rantre nan UNELA? Kisa UNELA mande an premye? Ok, ou bezwen genyen 6 mwa ap viv Brezil, ok? Ou bezwen genyen 6 mwa e ou bezwen genyen tout pyès lekòl ou yo avèk ou. Pa egzanp, papye reto, filo, m panse avèk tout relevé de notes yo, yo dwe avèk yo tou. Kòmsi sa fè m ap di nou konsa, m panse ke, paske mwen menm m pa bay sa yo, paske se isit la mwen fini, m sèlman bay, menm relevé de notes pa m yo, yo pa t mande m. Tankou sa m sot avèk Ayiti, yo pa t mande m, m sèlman bay papye m fini isit yo, yo pa menm te mande m pa m yo menm. Ou konprann? Men lòt moun ki fini an Ayiti yo, yo bay papye reto filo avèk tout relevé de notes yo, ok? W ap genyen sa yo, ou bezwen genyen 6 mwa nan peyi a e ou bezwen genyen nasyonalite ayisyèn, ok? Ou bezwen pa genyen doub nasyonalite, ok? M konnen gen pwosesis deja pou ou genyen doub nasyonalite si w ap viv isit la. Si w gentan fè l, ou p ap kapab, men si w poko fè l tou, ou kapab jwenn chans pou w vini nan UNELA. Wi. E kisa ankò fò genyen pi piti 18, non, fò genyen pou, wè, pou pi piti 18 an. Si w pa gen 18 an tou, ou pa ka rantre de 18 an, tout 30 an, tout, m pa gen yon laj fiks, m panse non, men fò genyen pi piti 18 an. Se sa UNELA mande. Ok. Se kòman enskripsyon yo fèt. Tout bagay fèt an liy, ok. Ou bezwen fè kòmsi pran prekosyon nan lè w ap fè enskripsyon, paske ou ka toujou enskri, ou pa jwenn bous. Lè m di bous, pa egzanp, ou pa jwenn salè ke yo bay etidyan yo pa mwa. Sa va depann de kòman ou enskri, ok. Mwen lè m t ap enskri, m pa t konnen menm, m ka di gras Bondye, gen lè enskripsyon m nan fèt ale byen, m enskri kòm refijye, ou konprann? Si w pa enskri kòm refijye, ou p ap gen aksè pou jwenn 600 riyais lan. Sa ou bezwen kòmsi pran prekosyon lè w ap fè enskripsyon an, ok. Sa li pran yon ti tan paske m kwè m te genyen link sa deja depi avan, depi avan m te menm tèmine. M panse l te ka nan an jwen, jiyè. Men m fè enskripsyon m nan, m pa sonje dat egzat non, men sa pran yon bon ti tan avan rezilta vin sòti, ok. Epi tou sa ou bezwen fè, ou bezwen pran prekosyon pou li tout edital lan lè l sòti, pou pa fè erè. Tankou mwen menm m te fè erè nan enskripsyon m nan paske m pa t li edital mwen an, m pa t pran tan pou m te li l. M sèlman ale m fè enskripsyon, epi gen kèk bagay ke m pa t voye, yo te revoye mande pou m voye yo, ok. Ou bezwen kòmsi pran prekosyon. E se kòman kòmsi m te ka di w pou w fè tout mwayen pou jwenn bous pou antre, se ou pral gade kòmsi de nòt ou. Paske yo pral gade de nòt ou pou wè, pa egzanp, si w ap ka rantre pou kou ou enskri a. Paske lè m t ap li edital lan, kòmsi m te wè gen 29 kou, tankou m te wè se yon grenn vag ki gen nan chak. Bon, m pa konnen si se konsa l te ekri sèlman, men m panse se sa l te ye, ok. Tankou nan UNELA, m panse genyen 29 kou. Gen 29 kou. Tankou pa egzanp, men kou w ap jwenn nan UNELA, paske m konnen, m ap di sa ki plis esansyèl m panse Ayisyen ka renmen, kòmsi pou yo ta pran. W ap jwenn administrasyon piblik, w ap jwenn antwopoloji, divèsite kiltirèl latino-amerikèn, e w ap jwenn achitekti e urbanism, w ap jwenn biyoteknoloji, w ap jwenn syans politik, e w ap jwenn syans byolojik, w ap jwenn syans natirèl, syans ekonomik, sinema odyovizyèl, ya, w ap jwenn devlopman e sekirite alimantè, w ap jwenn jeni sivil, w ap jwenn jeni enèjetik, e w ap jwenn fizik, w ap jwenn chimi, chimik, e w ap jwenn filozofi, w ap jwenn jewografi, w ap jwenn istwa, w ap jwenn medsin, w ap jwenn relasyon entènasyonal, w ap jwenn sante kolektiv, e w ap jwenn sèvis sosyal. Se kou sa yo w ap jwenn nan UNELA. Ok. Lè w ap fè enskripsyon yo, gade, mete atansyon pou w wè èske kou ou chwazi an, èske ou genyen bèl nòt pou li nan relevé de notes yo. Ok. Tankou, pa egzanp, si m ap pran medsin, ou deja pa gen bèl nòt pou biyoloji, ou pa gen bèl nòt pou chimi, ou pa menm bezwen enskri pou li paske se moun ki gen bèl nòt la k ap jwenn plas lan. Ou konprann? Pa sèlman kouri di, a, m pral enskri paske se medsin m vle, men pandan ou pa gen bèl nòt pou li. Sinon, ou sanlè pa jwenn plas rantre. Ou konprann? Wi, se konsa. E tout bagay yo, yo fèt online, e lè w fin enskri, rezilta fin sòti, ou bezwen kòmsi veye email ou anpil, paske y ap ekri w anpil, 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 anpil sou email pou kapab kòmsi reponn yo. Se atravè email tout bagay yo fèt, pou kapab konnen e kilè pou fè matrikulasyon an online. E aprè, y ap voye di w konsa tou, men kilè pou fè matrikulasyon prezansyèl, ok? Wè, m panse se tout fa konsa ou ka rantre nan UNELA. E si w ap viv an Ayiti tou, genyen pwosesis pou sa tou, pou ou menm k ap viv an Ayiti ki ta renmen vini UNELA. Se tout kou sa yo tou w ap toujou jwenn. Men m pa ka eksplike tout bagay nèt kòman w pase, kòman w pase, men m panse se lè w fin enskri, w ap wè tout sa pou fè, ok? W ap wè tout sa pou fè, kòman, kisa y ap mande w, ki pyès w ap gen bezwen pou w kapab fè sa e kòman pou w rantre isit la, ok, pou w vin etidye nan UNELA. Se tout videyo sa m te pote pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la si w poko abòne ak chanèl la. Kite yon like nan videyo sa. Guys, pa bliye abòne avèk 3 chanèl sa yo pou mwen ki se KG 541. Abòne avèk Stanley Alteus. Abòne avèk Lucia. M ap kite non yo oubyen yon link videyo yo oubyen nan deskripsyon videyo sa. Ok? Mèsi paske w te gade jiska lafen. Rete branche pou yon lòt videyo. Bye bye! Ciao!